Jackson, e Trouble, e m ap poze w kesyon an, pou m ka si se sa w vle di. Èske si yon atis gen yon mizik ki sòti, li sou platfòm lòt moun, li p ap fè kòb? Li pa fè menm kòb la. Moun nan patisipe nan kòb la. M pa konprann. M anvi, m anvi, m anvi opine, men m pa konprann kesyon sa son bon repons. Fò m byen konprann. Wi, sa vle di si mwen menm mwen kon. Pa egzanp, èske Wendy ka elabore kesyon plis? Si m sot son mizik, si m poste sou YouTube li, si m gen santim nan kòb pa m nan. Ou sur? M pa sur non baz mwen. Yeah, yeah. Depi, m pa pale w de, m pa pale w de Intoro, m ap pale w de YouTube. Yeah, m pa sa fè m di w m pa sur, sa fè m di sa. Non, non, non. Pa egzanp, mwen, tande byen sa m ap di w lan, tande byen, tande byen. Li pa yon syans egzak, tande, tande, tande. Ok, kounye a se YouTuber yo k ap pale la, ban m pran nòt. M ap pale w de la, m ap pale w de YouTube. Tankou YouTube, mwen menm se la m abite, YouTube. M renmen l menm. M renmen l. Ou konn sa fè sa ban m esplike w byen. Se sa m, se sa m fè sèlman pou m viv. M fè mizik pou m viv. Paske nòmalman, jan n sot di an, m ap tounen de yon bagay nou t ap pale talè a. Lè yo pale sou yon chantè konpa, yo pa mande l kisa l fè aprè mizik la. But si yo pale sou mwen e rap mwen rap, rap mwen fè, à part de la musique tu fais quoi d'autre dans la vie? Mwen m tou vekse, paske m p ap mande w kòm jounalis, aprè jounalis la sa w fè nan lavi. So m pa ka pa anpeche w viv, paske w ap anpeche m viv mwen menm. M wè sa w vle di a, wi. Ok, men sa m ta pral di la. Mwen menm, si m te ka pale, m pral kanpe sou sa m kite w pale nèt Grandy, paske fò m sonje sa m pral di yo, paske m pale, m panse rapid. Si nòmalman, nan ti santim m ap fè a, si gon tenten k di sou mwen, ou p ap poste l, m p ap gen pwoblèm si w poste nenpòt bagay mwen. Men ou patisipe ni nan konstriksyon m, ni nan destriksyon m, li pa bon pou mwen. Ou konn sa m di w lan? Si Pimp News p ap poste anyen mal de Steve, Pimp News, Pimp News ka poste tout bagay Steve. Li ka menm fè yon YouTube li rele l Pimp News Steve. Steve p ap gen pwoblèm, men se tout sa Steve fè bon sèlman Pimp News poste. So li gen revni, tout bagay yo mache pou yo. Mwen m lè konsa m pwoteje tèt mwen menm. Non sèlman m se penis tèt mwen, m se kondòm tèt mwen, fò m pwoteje l kont tout maladi sa yo. Non pa men sa m ta pral di, si w vle m ale sou dashboard, m pral monte sou dashboard e ba publishing company m nan m ap di w lan, m gen mizik sou li. Lè mizik lan jwe sou YouTube, yo di w konsa ke men valè kòb ou fè. Men valè kòb ou fè sou chanèl pa w, men valè kòb ou fè sou chanèl lòt moun. Sa vle di wè mwen menm lè m gen mizik mwen, tout moun te mèt poste l si yo vle, paske w ap gen views, m ap gen lajan. Se konsa li ye pou mwen. M pa konnen si se konsa li ye pou ou. Men kounye a la, èske kounye a la gen plizyè, Pase se sa m konnen gon zanmi m ki te di m, nenpòt nèg ki poste afè w, se jwe e view l ap genyen, men kòb la ap vin sou account ou. Pou mwen, yes. Kounye a sa vle di Trouble bay pou nou bagay ki diferan la. Mwen menm, bon, m ta renmen ajoute de bagay. M ta renmen ajoute de bagay. M panse ke. Pale mal pou ti dlo. Nèt pale. Moun nan gen pa l ladann tou. Sa ki fè mizik biznis lan mache an Ayiti, se medya. E lè m di medya, m p ap pale de medya tradisyonèl yo sèlman, men m ap pale de medya an liy yo tou. Ou konprann? Lè Pimp News, lè. Y ap di w mizik sa a, li karakterize pa tèl tip de jenerasyon. Pa tèl tip de moun ki te konn fè l, men pa mizik lan. Ebyen ok, se moun wi ki fè mizik. Paske pa bliye mo yo gen, ok ann kite sa. Se moun ki fè mizik. Deba sa pap janm fini non fò. Se yon lòt lè pou nou ta pou nou fè bagay sa wi. Toutotan moun fè mizik, moun gen jenerasyon, mizik pa ka gen jenerasyon. Ann pale de yon lòt bagay. Kòm nou te pale dènyèman, ann pale de yon lòt bagay. Kounye a la, Chòbò, an nou di, Chòbò se yon nèg ki sou YouTube, ki abite sou YouTube. Ki pi piti kòb yon atis ka fè sou YouTube? Lè w fèk kòmanse. Ou wè Trouble fè eksprè twofe YouTube la dèyè tèt li. 700 dola. 700 dola. 700 dola m kwè sa e 2000 konbyen. Pa trè lontan men. Men kounye a la, èske ou panse pa, ann di, sou kisa YouTube bay kòb la? Paske èske yon nèg gen dwa fè 1 milyon view, li fè, konbyen kòb li ka fè nan 1 milyon view? Tande, ou ka fè 1 milyon sou mizik sa, epi ou fè 1 milyon sou mizik sa, ou fè plis kòb, ou jwenn plis kòb nan sa ke sa. Se sa moun yo pa konprann nan. Epi li vin gon kesyon de kantite minit avèk segond moun nan gade. Moun nan gade, yeah. Èske l gade tout? Tout bon detay lan, konsa, e yo gade l pandan, gen 1 milyon moun ki gade l tèl kantite tan. Gen tan moun ki gade l tèl kantite tan. Tout sa ladann tou. Ok. Paske gen de mizik ki soti, ban m ba w. Yo, mizik la hit an lagan. Sa vle di gen tan rive, gen mizik ki just konsa k ateri. Epi yo, brother, mizik sa poko fè milyon, li ba w kòb 1 milyon. Ok. But ou ka konn. Du début jusqu'à la fin, Pa egzanp, imajine w fè yon mizik avèk Trouble. Chak fwa moun nan fin tande verse Trouble la, li skip. Li remove. Ok, sa vle di, ok, epi gon lòt moun ki te di konsa ankò, gen de reklam yo, si w pa gade reklam yo fon nan konm, ou pap jwenn kòb. Si w skip pandan reklam nan pase ou pap fè kòb. Fò w kite reklam nan pase. Ou pap fè menm kantite kòb la nan espas. Ou pap fè menm kantite a, but wap fè. Ok, men kounye a la, gon kesyon m toujou anvi poze men. An nou di, depi yo kòmanse peye w sou YouTube, sa vle di yo pral oblije peye w chak mwa. Non monchè, se moun ki, non, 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 se pa konsa. Yo bo, ok, lè w monte sou, sou sa, tande, lè w monte sou. Ok, pa gen, anpil respè Grandi men. Lè w monte sou. Yo m bezwen m ap rele w aprè men. Li di w konsa, li di w konsa, men, men, men.